Bonjou, bonswa oditè, oditris. Se jodi a menm, jodi vandredi a, gad kot ameriken te deside pimpe tounen pa bò lakay Ayisyen sa yo te entèsepte nan lanmè Miami, kote mesye dam sa yo te gentan rive nan lanmè, yo te gentan ateri sou tè a menm. Ebyen, se jodi a, gad kot ameriken te deside pimpe yo tounen pa bò isit ann Ayiti. Ann gade kòman sa te ye, paske nou te gen konfrè nou ki t ap poze yo kesyon pou ki rezon yo te kite peyi a, yo t al riske vi yo sou dlo a. Ebyen, ann tande kòman sa te ye. Pa bliye abòne, pataje, kite kòmantè, kite kesyon. A la pwochèn pou lòt videyo. Babay. Se on gwoup 198 konpatriyòt ke gad kot ameriken voye tounen nan vil Kap Ayisyen vandredi 11 mas 2022 a, aprè ke bato yo te fin echwe tou pre kot Florid yo. Gen nan yo ki fè konprann ke se ensekirite a ki fè yo kite peyi a. Konbyen jou w pase sou lanmè? Pase 10 jou. Ok, moun ki bò w ye? Pòdepè. Kote debakman an te fèt? Ki kote nou te rive? Nou rive lòt bò a menm? Bon, kisa k fè nou kite peyi a? Nou tout deja, nou konn pwoblèm lan. Bon, peyi pa gen prezidan. Kidnapin. Kidnapin. E nou pa ka manje byen tou. Bon, nou oblije t al chache yon lavi miyò. Yo kenbe nou sou 5 jou. Kisa k fè w te kite peyi a? Nou konn kòman Ayiti ye. Si m ta byen konprann, nou sou rezidans. Sa vle di fò m ta rete. Ou sou rezidans? Wi. Malgre sa? Paske m pa byen viv. M Pòtoprens, m pa byen viv. Tankou dèja 32 m te ye, m leve yo touye nenpòt 15 moun. Nou te ka konn bagay sa. Nan menm katye kote m te ye a. E deyò a toujou pa bon. Mwen sèl ki t ap viv nan yon chanm. Jistis m ap mande, paske m pa ka ti jèn, m bezwen travay, m pa ka jwenn travay, m pran lanmè a, menm si m vin mal, men m ta pral mal nan peyi lòt bò a. Chak rapatriye te resevwa yon ti kichòy pou tounen lakay yo, selon Kerwin Augustin, k ap kowòdone ONM nan depatman an. Nou ba yo yon frè pou yo tounen lakay yo, nou ba yo yon pla cho, epi asistans medikal. Frè an fonksyon de zòn nan, mwen kwè se 1500 dola, 10 000 goud. 1500 dola a 2000 dola. Ayisyen. An fonksyon de Ayisyen. De distans moun yo prale. Yeah. Chèf misyon Òganizasyon Mondyal Migrasyon an, Giuseppe Loprete, eksplike s on sitiyasyon difisil ki, selon li, poko ap kanpe. Il y a plus de 25 000 personnes qui ont été rapatriées. Donc voilà, on est dans cette réalité, on fait le maximum pour assister les migrants, pour éviter qu'ils n'ont pas d'autres problèmes, qu'ils puissent rentrer chez eux en sécurité. Donc voilà, on est là pour écouter, pour mieux comprendre ce phénomène et chercher d'appuyer le gouvernement et d'avoir des solutions aussi avec d'autres partenaires, bien sûr. Mais voilà, on a l'impression que cela ne va pas s'arrêter bientôt. Donc on doit être préparé à continuer avec cette assistance. Nan gwoup rapatriye sa yo, te genyen 7 minè ansanm avèk 51 fanm. Nobody knows.